Avèk Fantom, Fantom ki avèk nou. Mèsi anpil Maxas. Wi. Fantom, bonjou. Bonjou, Donald, Guerrier, Guerrier, m ap salye w e m ap salye tout pèp moun ki nan radyo a. Kòman nou ye la e tout moun ki branche show a tou. Wi. Wi, Fantom, m vle konfime ou enfime avèk ou yon seri de mesaj ke nou wè ki sou rezo yo, ki ta montre se konvèsasyon yon gwoup atis, pami yo ou menm, kote ou t ap pale de lajan ki bay, ou pa nan mouvman, tou sa. Se vre, se yon konvèsasyon ou menm nan yon gwoup atis yo te genyen, gwoup WhatsApp? Non, li pa yon konvèsasyon de lajan bay, non. Pwoblèm li ye an se, mwen menm si se te lajan ki t ap mennen m, m t ap pran lajan deja, m t ap rich, m t ap gentan pi lwen ke kote m ye a. Mwen just pa vle men ki t bat bravo pou mwen, voye wòch dèyè m demen. E koz sa m ye jodi a, se pèp ki fè m ye. So, m oblije m respekte pèp la, ou konprann sa m di an, m rete nan pèp, m se pèp. M panse nenpòt konba ki ap fèt se kè ki pou pale anvan. Se pa enterè. E m panse si yon konba ap fèt tou, se pa kouri dèyè yon grenn, epi kite rès kò a, pandan rès kò a se li k pwazon an. Ou pa konprann? Men si rès kò sa li menm l ap sponsorize de seri de bagay, nou ladan l, nou fin kouri dèyè tèt la, tèt la ale demen. E lè konba ap fèt pou n kouri dèyè kò a kounye a demen, èske n ap gen figi pou n ka gad bòs nou pou n kouri dèyè l? So, mwen menm, m pa gen pwoblèm ak ankenn atis, m pa gen pwoblèm ak ankenn, m just gen yon pwoblèm de pa kite y achte nou an. Mwen menm, m pa vo, m pa gen yon pri, m pa achtab. Ou konprann sa m di w la, m pa achtab. Non, men kiyès ki ka achte? Gen nèg ki gen volonte nan mitan tout atis yo. Men gen nèg tou, se rakèt yo, se de sa yo viv. Gen nèg ki pase mòd lontan, just se pou yo viv, se sa k pou fè yo viv, se politik, se peyi cho, se seri bagay. Mwen menm m kanpe, m kanpe Guerrier. Depi anvan bagay atis sa yo, m kòmanse goumen. M kòmanse goumen, e pa pou kòb m te goumen non mwen menm. Paske m kanpe la, yo voye dèyè m pou m al nan palè, m pa t met pye m nan palè non. Dòti t al nan palè, Dòti t al tande sa ap di. E Dòti, lè Dòti rive, li pa t pran goud nan men yon moun tou. Yon moun ka al mande nenpòt moun yo vle. Men pandan w wè nèg sa yo vin pran pòz yo fè kanaval yo a, kòm pa t gen kanaval, yo fè yon jou kanaval. Y ap pran pòz yo vin avèk yon nèg, y ap Izolan menm ap kite nèg yo mennen l nan erè. Afè gade l. Men gen nèg la, se raketè yo ye. Yo te nan palè la avan yè la yo t ap bwè soup. Epi nan demen yo chanje den kou, rapid. So mesye fò n pa kite ap gade anba nou. Lajan pa tout bagay nan lavi non man. Non men Pa vin pran pòz nou renmen pèp, anpil nan nou n ap pran pòz nou renmen pèp men atis yo manti, nou ipokrit. Men se may la ki twòp ipokrit. Gen anpil nèg ki ipokrit fòk yo gen kè pou yo di yo ipokrit. E si nèg yo ap pèsiste, mwen menm m pa gen okenn pwoblèm non. Nèg yo mèt fè bagay mwen, m gen tout dyalòg la. Nèg yo pa t janm gen pwojè pèp. Nèg yo pa t gen pwojè pèp. Non men, yo te gen pwojè pèp yo. Fantom. Tèt yo. Non. Fantom, di nou non, men sa w panse de sa k fèt yè la, paske kòmsi malgre jan w konprann, antouka gwoup ki pran inisyativ lan, men nou wè gen anpil moun ki sòti kanmenm. Pou sa k fèt yè a, m bat bravo because gen moun ki te vini vre, ki te vini a kè. Men gen moun tou ki te vini, se yo frè yo te vin fè wè yo te la. Se li la m ap pale avè w la, gen moun ki te vin fè, yo te fè vin wè yo te la, vin fè selfie, vin fè videyo pou lage montre yo te nan mach. Epi si, m panse yon mach pasifik, menm bouch pa gen dwa pale ladan l, se pankad ki pale ladan l. Men otomatikman li gen rara, gen chal, gen tout bagay, li vin yon manifestasyon, li pa mach ankò. E pa bliye bagay la te kòmanse an mach, epi kòman l fè yon manifestasyon demen. So nèg yo fò yo pa, fò nèg yo pa fè sa. Non men, eksplike m, Fantom. Fantom di mwen, kisa egzakteman ki fè w pa t soutni mouvman atis yo yè la? Paske gen nan nèg yo ki pran kòb monchè, ki p ap fè lavolonte a kè yo. Paske nan yo gen bòs. Mwen menm m pa bezwen gen bòs. Non men la, lè w di gen nan nèg yo, ou mete tout moun yo nan menm panye. Y ap difisil pou fè dekantasyon an. M pa konnen. M pa konnen. Si w pa site de non. M konn gen nan nèg yo k pran kòb. M konnen. E se si anvan m pale la, anvan m pale sa m t ap pale a, m chèche konfime, m pa voye monte. M pa janm renmen fè kou manke. M konnen, si m ap pale la, m konnen l de bouch, m konnen l de, de bòn sous mwen, m p ap pale nenpòt bagay. Non, men kòm m gen pwoblèm avèk bagay ki fèt la, se paske gen kòb ki pran. Non, men kòb pou yo fè kisa? Kòb la pou fè kisa? Kòb pou yo manje diri. Paske de tèt yo. Nèg yo e tèt yo yo konnen men. Nèg yo fè sa tout pèp la pou yo fè richès yo. Men yo pa gen ankenn anyen pou goumen vre. Wi, wi, fòk Jovenel ale, se sa wi, paske Jovenel p ap dirije anyen. E lòt nèg ki te di fòk, tan Jovenel pa prezidan, yo ta pito pòv yo. Nèg k ap toupizi peyi nan blakawout yo. Kote nèg sa yo, kisa yo ye? Nou gon boujwazi salòp, eskize m pou mo a, ki pa bezwen anyen. So moun sa yo, yo pa nan sistèm nan menm. Palmantè pou vote yon lwa, pou vote swa yon minis ya k ap pran kòb yo, yo pa nan sistèm nan? Epi anvan nou ouvè bouch nou, nou di se sistèm nan ap ranvèse. Bon, n ap ranvèse sistèm epi menm boujwazi salòp la, li bòs nou toujou nan pwòp bagay n ap òganize pou pèp la. Pa vin bay moun bagay pou mwen sa. Kisa? Epi mwen menm m pa gen okenn, banm di w bagay, m pa gen okenn pwoblèm avèk nèg. M tande Kino ap pale, Kino di yo m annafè avèk Kino, Fantom m pa ka annafè avè w tande man. Paske annafè pa Fantom men pa annafè Pétion ye. Li sanble tèt ou pa t klè lè w t ap voye mesaj sa yo. Bon, tèt mwen pa t klè m t ap voye mesaj epi m pa t di yon mo deplase. Epi m di menm mo m repete la ankò. Kòman tèt mwen pa klè? Nèg yo toujou ap pran pretèks. Lè m swa, lè m bwè yon byè, de byè, twa byè, o Fantom sou. An se sou! Bon nèg sou l pale epi lè l pale l sonje tout sa l te di. Paske menm nan mesaj nou wè yo, Fantom, menm nan mesaj yo nou wè Izolan di, m te di nou lè misye sou, li fou. Nèg yo te di lè m sou, m fou. Izolan bon, sa e frè m, li ka di sa l vle. So, li ka di sa l vle. Men mwen menm, m pa pale anyen, m pa konnen. Bon map gad nèg mesye nèg yo nèg yo nèg yo yo ki nan mouvman epi nèg yo di yo vin sipòte lòt nèg. Men game sa menm ki game ye twòp ipokrit menn. Nèg yo pa revendique anyen. Epi twòp ipokrit. Ok. Sa nèg yo kite ipokrit menn. Aprè nèg yo ap diw nèg yo ap diw yo vin yo ap goumen pou pèp. Sa gen nèg kap goumen pou pèp la. M ka konte sou dwèt mwen nan bagay men atis yo. Bon se yon mas atis konbyen atis te wè ladann? Konbyen grenn atis te wè? Pandan gwoup la gen plis ke 100 konbyen atis? Poukisa lòt moun yo pa vini? Poukisa sou gwoup la gen moun ki Jovenel ki pa janm ouvè bouch yo, nèg ki mèt gwoup yo pa janm pale, yo pa janm mete sa yo deyò. Men Masak tan li k ouvè bouch li yo mete l deyò. Ok. Ok, donk ou menm ou di ke sistèm nan li pa bon, kisa n ka atann de Fantom kòm angajman kont sistèm sa a? Mwen menm, m angaje m nan batay nèt wi man. Se tout sa k pa bon pou peyi a yo pou yo voye ale. Pou n vin yon lòt jenerasyon politik, yon lòt jenerasyon ki kab fè peyi a mache byen. Li mèt mwen menm madanm, depi m ap fè bagay yo mal mache, voye m ale wi. Paske mwen m pa nan bagay, se mèt mwen menm voye m ale. Ok. Donk la ou panse. La nou pa ka nan bagay patipri, nan bagay sousou, nan bagay soufrantchou, bagay kòb nan pòch. La nou nan bagay pou peyi a mache. Because mwen menm mizik m konn fè. E de mizik m viv. Lè peyi a konsa la l bloke la m pa ka al travay, m pa ka fè kòb. Ti kòb m te gen m manje ti branch la, l ap fin manje epi m mouri. M ap mouri pòv lè konsa nou pral pale m, anpil moun pral pale m mal. An menm tan tou si peyi a ap mache. Moun pap travay, yo pap, yo pa gen kòb nan men yo pou yo fonksyone. Lè m fè 10 goud nan men dwat, moun je pase l nan men goch fè yo kado. Paske mwen menm gen moun ki, m ede moun anpil mèt la. M ede moun anpil. Ok. Bon mwen di w non la, kiyès ki bay kòb sa, ki bay atis yo kòb la, ki bay? Ah, monchè nèg yo konnen, nèg yo konnen, nèg yo ka pale, nèg yo konnen. Bon, moun ki bay, moun ki sponsor yo la, yo konnen. Ou pa wè sponsor, e non sponsor sèlman ki mande pou, ki mande pou sa. Epi de kisa, ok. Ki revandikasyon bagay sa te mache menm? Yo mande pou Jovenel ale. Kote plezi a nou prale mizik sa kap jwe a kote revandikasyon an? Ou pa konprann. Kote plezi, kòm te gen rate yo pa fè kanaval, nèg yo fè tou kanaval. Ok, enben, men ou menm nan ki manifestasyon? An sa ki moun sa fè, ebyen, yo vre kanavalès. Ok, èske ou konn nan manifestasyon pati politik yo ap fè? Mwen menm, m pa nan manifestasyon pati politik men, banm baw, se yon sèl politisyen m te, m te, m te konn, m konnen, m konn mache avèl e m ap mouri avèl, ou wè m echwe avèl, mwen avèl li rele Jean Henry Céant. Aprè sa m bay tout lòt politisyen respè depi w vle peyi mache, men depi w pa vle peyi mache se bat zèl ou ale. Ou pa konprann? Mwen m pa nan bagay pati politik, si pèp la ap fè yon bagay. pou l plonje peyi a la. Fantom ap la rapid. Nan afè opozisyon, Jovenel, m pa nan bagay sa mwen men nan pèp mwen. Non men kilè n ap konnen nan pèp ki nan lari a? Paske se yon ekip moun, sitwayen ki nan lari a kanmenm. Lè opozisyon k mete yo, atis yo mete yo nan lari, mande yo pou yo nan lari. Donk kilè n ap konnen se pèp la? Zantray, pa fè sa. Pa fè sa. Non, men kilè n ap konnen se pèp la? Piske gon kantite moun ki pran lari an, se de sitwayen. Lè pèp la pran lari, pèp la, sa k rele pèp la pral fache. Lè l fache, ou wè kijan li reyaji. Byen ke defwa, e pa konsa yo dwe reyaji non. Men tout bèt jennen mòde l, mesye. Ok. Èske yon pèp ka fè tout tan sa nan grangou jan l ye la, nan mizè sa jan l ye la, chomaj sa jan l ye la? Yon nèg di w ka pran yon blese la, osnon l malad, l al lopital, li pa ka jwenn swen, l mouri poutèt swen. Pandan mwen menm sa rive m, gen yon bòs k ap travay avè m ki pran yon bal la devan lakay mwen, m mennen l lopital, li fè 11 èdtan lopital jeneral, yo pa janm ka ba l swen. Lè m rele Bèname pou yo resevwa l paske skanè e pou yo fè bagay pou tèt la, e gen yo di m yo il n'y a plus de place, mesye Fantom. Sa vle di gen yon eksklizyon. So èske se konsa pou Ayiti ap mache? Ok. Èske se konsa l dwe ye? Ban m di w, ki kilè. Èske tout moun pa moun ladan l? Èske nou tout pa Ayisyen? Èske nou tout pa dwe viv jan tout moun dwe viv? Èske se yon ti pati ki dwe ap anrichi tèt li, pou lamas la menm nan grangou pou l mouri? Ok, nan pral fini Fantom. Ou di yo te rele w nan palè, se prezidan ki te rele w menm oubyen se ekip li? M pa konnen, yo te voye rele m, mwen m pa t met pye m lòt bò kote, kote konsa. Kilè sa te fèt? Pandan dènye moman lari la? Non, lè sa m t ap boule kawotchou, fè tout bagay, bloke zòn nan, tout bagay. Ah, ok, ok. Donk sa vle di si m t ap fè, si m t ap fè pou enterè yo voye dèyè m nan, m t ap annik ale m pran kòb mwen met nan pòch mwen, m pati, m debloke, m pwòpte. Ok. Si w pa fè vini kote w ap wè l toujou bloke. Lapolis vini, vin fè dezòd, vin fè bri avè nou, nou fè bri avè yo. Ou pa di pa peche vin gade pou wè, ou ka wè savann rete lib. Men fè mache Salomon, fè ma fè fè ma konprann, fè fè pou w konprann. Mwen men pa peye yo te peye m pou m goumen fè konba sa yo non mwen. Ok. Poukisa jodi a nèg yo ap vin itilize ti nèg yo rich? Poukisa nèg yo pa t ret Nouyòk vre jan Dòdina te ret Ok. N ap pral fini Izolan men gen yon bagay ki preokipe m nan. Fantom, padon. Fantom ou la? Wi, n ap pral fini men gen yon bagay ki preokipe m nan e ki preokipe anpil moun la k ap tande. Piske li parèt fasil pou n di ke gen lajan ki bay san n pa di kiyès. Se kankou ke, non m di pou moun pa pran nan sa w di an la kòmsi se voye monte, ou di gen lajan k bay, ke petèt tout moun ta ka di gen lajan k bay, men lè w pa idantifye, lè w pa di kiyès ki bay, kiyès ki resevwa l, ou pa krenn ke sa parèt tankou yon moun k ap voye monte? M pa voye, m pa bezwen nan pale anpil because m konnen nan jou yo la limyè laverite, limyè laverite gen pou l klere. Nan jou yo la e sèl sa m konnen. Voilà. Paske menm menm lè menm lè ki bay kòb yo, yo di moun yo bay kòb yo. Mwen menm just pa bezwen rive pi lwen. Epi mesye gen de bagay gen de bagay nou pa bezwen ap fè fè tolalite. Bagay la fèt yè nou wè l. Epi pa fè pale anpil ankò. Pwen pwen final. Dakò. Mèsi anpil Fantom. Ok bro. Voilà. Se te an dirèk ak nou Fantom, nou te pale ak Kino maten an, nou pale ak Matyas maten an piske atis yo, yo rejwenn lari an, men yo chak antouka gen pozisyon pa yo, gen yon fason. Wi, wi, hein. Wi, n ap prale gade si n a jwenn korespondan nou yo, pa vre? Paske Jako fè n kado ti rès lè a maten an, paske se te vrèman yon jounal espesyal, Pierre Renel. Wi, yon jounal espesyal e n ap kontinye l avèk korespondan pèmanan nou yo, menm jan nou wè sitiyasyon an nan Pòtoprens. Bon, byen ke nou te deja ale nan pwovens, nou gen yon ide de kèk vil pwovens, kòman sa ye, tankou Jeremi, Jakmèl, e nou te ale toutalè a nan Pòdepè. Donk moman an rive pou n al konplete rès enfòmasyon yo sou rès peyi a avèk rès korespondan pèmanan nou yo ki deja sou plas ap tann nou. Guerrier nou deja ale Jeremi, Jakmèl e Pòdepè. Koulye a nou prale Gonayiv, Senmak. Wi, bon, nou prale Senmak avèk Frantz Augustin. Men byen avan ban eseye fè kontak la pou nou kapab mete 2 mesye yo sou menm liy lan. N ap pale de Anèl Joseph Tigwav, nou wè ki t ap eseye rele n toutalè an. Nan Senmak genyen Genyen yon sitiyasyon kote genyen yon legliz katolik ke yo kadnase ak yon legliz pwotestan egalman. Non m pa bliye fèt PDG a, enspektè. Wi, Frantz Augustin, bonjou. Bonjour Guerrier, bonjour Pierre Renel. Fò n di vil Senmak leve kalm maten an, moto, taksi, ti machann pran lari an pa twò bonè akòz klima ensekirite ki tout nannuit ap fè raj nan vil lan. Sepandan, moun yo leve jwenn mache piblik lan sakaje kote treto ti machann yo tèt anba gaye tout kote. Nan rantre ak sòti kèk ri tankou Pon Site Vèna, ri Jefwa, ri Savana, Tèt Mache gen barikad ki drese pou nèg ame abò moto pa rantre pou komèt move zak e se moun nan popilasyon an ki drese barikad sa yo ki pa gen awè avèk manifestasyon. Apre 2 jounen trèv samdi ak dimanch, manifestasyon an ap reprann jodi lendi an, daprè sa manm nan sektè opozisyon an fè konnen pou kontinye egzije demisyon prezidan Jovenel Moïse. Manifestasyon ki gen gwo konsekans sou 2 anèks BNC yo ki yon ti gwoup manifestan te boule rantre prensipal yo epi sakaje sistèm kamera ak klimatizè yo. E sa ki tris lan, samdi swa 12 pou leve dimanch 13 oktòb lan, moun yo pa rive idantifye anchene epi kadnase baryè rantre legliz katolik, legliz Ebenezè, Wayòm Temwen Donk Jewova, legliz Elim, fidèl yo te oblije pase nan ti baryè akò pou te kapab asiste ak mès ou ankò kilt di dimanch. Baryè yo te relouvri pi ta nan aprèmidi dimanch lan sou entèvansyon lapolis. Sou miray legliz katolik moun kapab li boule bib lan. Se grav, tris e menm lèd pou moun k ap obsève e ki ap mande manifestan yo sispann vyolans, kraze brize biznis prive ak leta pou pèmèt plis moun patisipe nan manifestasyon an. Pandan tout dènye manifestasyon yo, inisyatè yo denonse depite Petite Rivière de l'Artibonite lan, Prophane Victor, yo di ap fè presyon sou pouvwa santral pou revoke vis delege awondisman Senmak lan ak komisè gouvènman Senmak lan dèske yo pa fè anyen pou satisfè pouvwa santral. E 16 ak 17 oktòb k ap vini la a, 2 jounen manifestasyon anonse nan Machan Desalin ki vle rantre nan batay lan kont prezidan Jovenel Moïse. Frantz Augustin Senmak, Karayib FM. Dakò. Mèsi anpil, Frantz Augustin. Anel Joseph, Tigwav, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre Ronel. Nou salye gwoup Referans FM li menm ki rele jounal sa. Donk nou kapab di Tigwav leve trè kalm, se pa rapò avèk estrateji yon gwoup moun te deplwaye yè kote yo retire barikad nan plizyè kwen nan vil lan. Men yo fè konnen tou, donk pèp la pa ka reziste e yo pa ka peye konsekans lan tou, selon kòdonatè asosyasyon sekretè jeneral kazèk yo nan rejyon an. Donk kòdonatè katèl kazèk twazyèm seksyon Grand Rivyè Leyogàn nan Nixon François ki an menm tan kòdonatè asosyasyon kazèk rejyon an, li menm li di l preokipe pa sitiyasyon sosyo politik ekonomik peyi an. Ayisyen yo pa gen anyen ankò yo kapab viv, donk sèl solisyon an andedan kriz sa se dyalòg. Konsène yo dwe chita sou menm tab jisteman pou poze pwoblèm nan e diskite antre yo menm pou gen konsyans ki pran sou konsekans jodi a la ke popilasyon ap travèse. Se yon obligasyon pou yo bay fe vè avèk timoun yo pou yo kapab retounen nan sal de klas yo piske donk ane lekòl la pa ka pèdi. Popilasyon an nan kras total kapital e gen moun k ap pwofite okazyon sa a pou ganye lajan. Donk nenpòt fason an san okenn fòm de pwosè. Fòk gen yon desizyon popilè san manipilasyon okenn. N ap envite w koute Nixon François Kazèk, sekretè jeneral asosyasyon Kazèk e prezidan donk asosyasyon Kazèk rejyon an. Moun pa ka evakye nan aktivite yo, tout sòt de pwoblèm, gen pwoblèm lasante, pwoblèm manje, pwoblèm edikasyon, tout fòm de pwoblèm rive. Fason peu enpòt jan sa ye, fòk 2 pati yo chita ansanm pou retire peyi a nan tou sa kote ke l ye jounen jodi a. Nou di malere malerèz yo pa kapab ankò, chay la twò lou, twòp pwoblèm, twòp soufrans, twòp traka, fòk peyi a jwenn yon souf. Grangou avèg, se non sa kèk sitwayen atribye avèk sitiyasyon famin k ap boulvèse pèp ayisyen an jounen jodi an. Pèsonn moun pa ka wè ki kote yo prale akòz twòp pwoblèm. Jèbè Alexandre ki t ap pale de sa, swete gen chita pale ki fèt nan mitan tout sektè yo pou jwenn yon solisyon avèk kriz lan. Yon lòt bò, Jèbè Alexandre swete Tigwav reprezante andedan 2 komisyon yo pa rapò avèk enpòtans Tigwav nan batay politik peyi an. N ap envite w koute eksplikasyon pa l la. Manifestasyon, e mwen m estime ke komisyon sa a k ap travay, opozisyon sa a k ap travay Tigwav la, k ap fè manifestasyon, m konsidere yo tankou moun ki estrateji varye, tankou chyen fou y ap kouri nan lari a. Fò yo gen yon plan estratejik, e mwen menm mwen mande yo tou, gen de komisyon, fò tou de komisyon yo kòmanse travay pou nou swiv, epi pou yo soti avèk yon nòt. Kraze brize. Mete tèt nou ansanm, lè n ap fè manifestasyon an, nou pa nan voye wòch, nou pa nan kraze brize, n ap jwenn plis moun, paske lavi a chè. Grangou a pa dous, mesye dam. Se pou la premyè fwa, moman sa a twò difisil. On moman, jounen sa a, jounen jodi sa a, mwen, m ba l on lòt non mwen menm, e jounen avèg. Pa gon moun ki wè. Antretan, mouvman sitwayen Gran Gwav, MOSAG, eksprime pwokipasyon l akòz sitiyasyon popilasyon an. Nan yon nòt ki rive jwenn sal nouvèl Karayib FM, donk kòdonatè sekretè jeneral adjwen ak delege estrikti sa pwofite denonse opòtinis nan Gran Gwav k ap chèche pran daso mouvman pèp la. Mouvman sitwayen angaje nan Gran Gwav ap raple tout moun yo rive nan yon kafou difisil nan listwa peyi an, yo pa ka kontinye rete ap gade ekip an plas la ki deside fini ak peyi an. MOSAG kritike opòtinis ki pran lit pèp lan pou dechèpiye, vòlè, fè kadejak sou fanm k ap travèse wout nasyonal nimewo 2 a nan nivo Gran Gwav. Dirijan MOSAG yo kontinye nan nòt sa a pou kondane tout moun ki gen vye lide sa yo nan tèt yo epi mande lapolis pou pran responsablite l fas avèk tout opòtinis sa yo k ap pwofite regle bagay pèsonèl yo. Pi lwen MOSAG rete kwè fòk batay la kontinye sou beton an pou egzije demisyon prezidan Jovenel Moïse, toutfwa yo pwofite denonse komisyon prezidansyèl yo kalifye kòm ekip mafya awousa san parèy, yo estime ki chaje avèk yon seri moun ki patisipe nan kraze lajan Petrocaribe a. Toujou nan nòt sa a, MOSAG akize ekip PHTK ki mete yon seri gang ame nan anpil zòn andedan peyi a avèk objektif pou masakre militan k ap batay kont sistèm peze souse san moral sa a. Pèp lan pa konn pèdi batay, fòk yo ale jiskobou pou sistèm peze souse sa a fini nan peyi a, daprè sa yo ajoute. Mouvman sitwayen angaje Gran Gwav deklare depite ak senatè yo, malfèktè machann peyi pa gen plas nan mitan yo ankò, yo anonse mobilizasyon.